Hello guys, kòman nou ye? M konnen ke gen anpil nan nou k ap poze tèt nou kesyon, pou ki rezon ke team nan te kanpe sou pwojè an yo. E rezon ki koz nou te kanpe sou pwojè a, se paske team nan te an dèy. Team nan te an dèy. Nou gen 2 nan aktè nou yo ki te pèdi yon chè a yo menm. E nou gen Kale West ki te pèdi matant li jou ki te 16 janvye, 16 janvye 2022. Epi swit ankò m vin pèdi granpè mwen jou ki te 17 janvye 2022 a. Ale di te gen 2 nan aktè yo e ki te pèdi yon chè a yo menm. Pou sela nou te deside kanpe pwojè yo paske ou konnen e fòk gen ti deplasman k pou fèt, kòm mwen m te oblije rantre Plato Santral touswit, ou konprann, m te oblije rantre Plato Santral touswit pou t al jere afè antèman, ou konprann, si granpè w mouri se fòk ou la. Epi de menm pou Kale West tou ki t ap fè ti deplasman, kounye a vin koz nou te oblije fon ti kanpe pwojè yo pou nou te kapab make moman sa. Ou konprann? Paske se frè nou ye nan gwoup la, se frè ak frè nou ye, nou viv an fanmi. Ale di depi youn gen pwoblèm, se kòmsi se gwoup la an swa ki gen pwoblèm. Ok? Bon, ok, m te tou pase ban nou dat kote ke nou ap relanse. Bon, wikenn nan la k ap vini la, n ap jwenn epizòd 5, wi, n ap jwenn epizòd 5 lan, je crois, e k ap disponib sou chanèl la Berus Haiti. E rete fokis, n ap jwenn tout bagay menm jan avèk plis vibe, ok? Yes!